Jan nou ka wè l la, se DM Group pou yon lòt videyo. Bonswa. Nou pral poze w kèlke kesyon, paske yo pa twò difisil. Premye kesyon n ap poze w, kisa w panse Ayiti bezwen pou l chanje? Bon, m panse Ayiti bezwen, premyèman, tèt ansanm. E dezyèmman, m panse ke pou l ta chanje, fòk ke ta genyen sa ki rele yon sòt de travay ki fèt ladan l. Paske nou menm nou se Ayisyen. E ke nou menm nou vin isit, n ap soufri. Se pa paske n pa gen volonte pou n ta al nan peyi nou pou n fè yon pakèt aktivite, men sistèm peyi a vrèman, li bay anpil pwoblèm. Ok. Dezyèm kesyon an, si yo ta ba w chwazi ant Ayiti avèk Etazini, chanje Ayiti a Etazini, kisa w t ap pran? Non, Ayiti m ap pran paske Ayiti se peyi m li ye. Ok. Twazyèm kesyon. Si w nan chanm avèk yon fi, kisa w t ap premye fè l? Bon, si m nan chanm avèk yon fi, sa m ap premye fè l an mwen menm, paske tout gason se gason, tout gason pa menm. Ok. Premyèman, m ap jis konseye l. Katriyèm kesyon. Si w nan yon kous, kous la gen 5 moun. Ou an katriyèm pozisyon. Si w double dezyèm nan, ki plas ou vin ye kounye a? Repoze m kesyon pou m ka byen. Ou nan yon kous. Ok. Kous la gen 5 moun. Ok. Ou an katriyèm pozisyon. Ok. Ou double dezyèm moun nan, ki plas ou vin ye kounye a? M double dezyèm moun nan. Selon m premye, n'est-ce pas? Premye kesyon m pou ou, kisa w panse Ayiti bezwen pou l chanje? Ayiti bezwen prezidan. Prezidan epi sekirite. Bon, pa jete anyen ankò. Dezyèm kesyon an, nan fè sèks, ki pòz ou pi renmen? Batchat. Sa k fè e li ou pi renmen? Paske ladan m plis alèz. Twazyèm kesyon, Ayiti, chanje Ayiti avèk ale Etazini, kisa w t ap pran? Chanje Ayiti. Avèk ale Etazini, kisa w t ap pran? Etazini. Oh, poukisa se Etazini ou t ap pran? Paske Ayiti pa gen sekirite. Oh. Katriyèm kesyon. Si ke ou nan chanm ansanm avèk yon fi, kisa w t ap premye fè l? Ah, li mwen lè depi m nan chanm nan avèk fi a m cho. Bonswa. Nou avèk yon jèn ayisyen, nou pral poze l 4 kesyon. Premye kesyon m pou ou, kisa w panse Ayiti bezwen pou l chanje? Bon. Bonswa. Bon donk, pou mwen menm, kisa Ayiti bezwen? Ankadreman, tèt ansanm. Sa vle di m panse ke si gen tèt ansanm, ap gen devlopman. Dezyèm kesyon m pou ou, ki pa twò difisil. Si w nan yon kous, kous la gen 5 moun, ou an katriyèm, ou double dezyèm nan, ki plas ou ye? Dènye. Bon, m pa ka di w rate. Se aprè w a reflechi w a wè si w rate. Twazyèm kesyon, al Etazini, chanje Ayiti. Kisa w t ap chwazi? Al Etazini, chanje Ayiti. Ayiti. Bravo. Katriyèm kesyon, kisa w plis renmen nan fè sèks? Sa m renmen nan nada. Mèsi. Bonswa. Jodi a nou gen kèlke ti kesyon n ap poze w, men yo pa twò difisil, a vrè di. Premye kesyon an se, kisa w panse Ayiti bezwen pou l chanje? Bon, daprè mwen, sa Ayiti bezwen pou l chanje, premyeman, Ayiti bezwen yon tèt ansanm, ou konprann, epi li bezwen yon edikasyon tou nòmal, sèvè, ou konprann, paske edikasyon vrèman enpòtan nan sosyete a, paske depi pa gen edikasyon, pa gen yon chanjman nan yon peyi. Epi tou, Ayiti bezwen inivèsite, li bezwen agrikòl, li bezwen tout bagay sa yo, paske gen de bagay m te ka di w Ayiti manke, paske jenèsman m te ka di w pi fò bagay jenès la pa vle fè Ayiti, y al devlope lòt peyi yo fè l, poutèt sa yo jwenn Ayiti toujou bak, li pa, chanjman p ap janm fèt. Ok. Dezyèm kesyon an se ke, chanje Ayiti avèk al viv Etazini, kisa w t ap pran? Bon ok. w ap jwenn anpil nasyon patriyòt. Ou konprann? E menm jan tou w ap jwenn tiris lan fèt nan peyi l, li patriyòt, li ta vle pou peyi l chanje, e li ta vle tou pou l viv nan peyi l. Men sa vin parèt nan nou. W ap jwenn an menm tan tou gen nasyon, w ap jwenn alman an, lè l antre Etazini, li ka gen dwa al vizite l tounen lakay li. Pi souvan, mwen m ta renmen al viv Etazini. Ou konprann? Men, chanje Ayiti sa pa yon pwoblèm non. Men lè w la pou fè chanjman an, jis kounye a ou vin krent pa rapò de pwoblèm ba yo, ou vin pè, ou vin viv sou Besançon. Ok. Twazyèm kesyon. Si w ap fè bagay, ki pòz ou panse k ap fè w pi byen? Men gon pòz m vrèman renmen, e pòz sa tou, sa fè m renmen l. Pli souvan, m toujou fè medam yo vini avè l, ou konprann? Sa vle di gon pòz m renmen, premye pòz la m renmen lè fi an kouche sou vant, epi lè m kouche dwat, m moute sou do l pou m kenbe de men l. Konsa tou, m renmen lè fi an voye de pye l nan senti m, pou yo kenbe kou byen sere, epi mwen pou m peze l, paske m ap souse bò kou l, ou konprann? Paske e nan speed sa, m toujou fè fi an vini, m toujou met sanzasyon deyò. Katriyèm kesyon, si w nan yon kous, ou nan yon kous ki gen 5 moun, ou an katriyèm pozisyon, ou vin arive double dezyèm nan, ki plas ou ye kounye a? Si m nan yon kous, reprann ankò? Ou nan yon kous ki gen 5 moun, ou an katriyèm pozisyon, ou vin double dezyèm moun nan, ki plas ou ye kounye a? Ou gen 5 moun, ou nan katriyèm pozisyon, epi ou double dezyèm nan. Ou vin double dezyèm nan. Ki plas ou ye kounye a? Kounye a ou vin retounen prèske m te ka di w nan menm dirèk de, ou vin tounen a twazyèm pozisyon wi. Kesyon n ap poze w, premye kesyon an se ke, kisa w panse Ayiti bezwen pou l chanje? Bon, pou mwen menm, an pèsonèl, nou pa gen pwoblèm Ayiti non, nou gen pwoblèm moun. Sa vle di nou bezwen yon gouvènman pou ki panse a pèp la, pou ki pa panse a sèl tèt li, pou chanjman an fèt. Se sa m panse. Ok, dezyèm kesyon an, piske w reponn an favè Ayiti, si ke yo ba w, yo fè w 2 pwopozisyon, chanje Ayiti oubyen al Etazini, kisa w t ap chwazi? San ipokrit, paske m toujou, m pa tèlman wè tèt mwen, m toujou wè tout fanmi mwen, tout pèp la dwe viv. Si m ale Etazini, m ap ka viv avè fanmi mwen. Men an jeneral, m ta renmen wè tout moun ap viv, prefere Ayiti chanje. Si ke w nan yon kous ki gen 5 moun, ou an katriyèm pozisyon, ou vin arive double dezyèm moun nan, ki plas ou vin ye kounye a? Si gen 5 moun, m an katriyèm pozisyon, m arive double dezyèm nan, se sa m ap premye. Katriyèm kesyon an se ke, nan fè bagay, ki pòz ki fè w pi byen? Lè m nan pozisyon. Nan ki pozisyon? Ki pòz? M pa tèlman fokis sou pòz, sa k bon pou mwen lè m ap fè l la, m kite l, m tou kite l la. Ebyen ok, dakò, mèsi bokou.